Met sa de kote. Men madanm ou pap travay menn. Epi w ap pran bagay nan men l menn. Madanm mwen pap travay menn, gen fanmi menn. Jenn gason pa jenn chen non menn. Ou sanwont anpil papa. Pèmèt m di w sa. Ou sanwont frè m, ou sanwont! Oh oh! Figi misye. Oh, konbyen fwa m di w sa menn? Ki sanwont la menn? Oh oh, jenn gason yo ap pran bagay nan men fanm. Jenn gason pa jenn chen. E pa non, m wè se pa bon rezon, m frape telefòn nan figi nou. W ap ret nan sa w ye a tande. E vre menn, misye tèlman sanwont menn, l ap pran bagay nan men fanm menn. Pandansetan l pa konn si fanm nan ap. Misye fè m fache papa. Kite l non menn. Li gen pou l wè l. Se jis yon konsèy bebe. W ap jis mande l ti tan e sitou l p ap travay, m panse l ap jwenn ase tan tou pou l chache yon travay jis pou l te ka reponn a kèk bezwen pou ou. Ou konprann? Dakò. Se nan biwo mwen ye, m anndan chanm nan tande. Dakò, m ap vini. Reflechi sou sa m di w la e m swete w jwenn ou sòti ak yon bon rezilta. Dakò. L ap bon pou ou. Demwazèl, eskize m, m swete m pa deranje w. M swete ke m pa deranje w. Non. Pase bonswa. Non pa m se Johnson. Non pa m se Sheila. Waw, non ala w. Ou menm tou Johnson. A sa fè regle menm. Anyen. Pa fè m ap eseye veye w. Se pi bèl okazyon pou mwen menm pou m wè w la jodi a. Paske sa fè m sa fè m bèl moman. Oh, chérie. Wi. Kòman ou ye? M byen, wi, ou menm? Wow, nou anfòm, wi. Wi. Pa tande w menm, non? M byen, m la chérie. Wow, ou vin trè cute, wi. Se vre? Wi. E m bay sa, non? Ay, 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 chérie, wow. Wow, trè jolie. Bon, bay vin di w ki. Jwè m di w. Sa fè lontan m ap chache yon zanmi pou m bay bèl ti blag. Mwen menm tou mwen bezwen yon zanmi. Ta sanble bezwen sa ak mwen. Genlè ta sanble bezwen sa ak mwen. Byen si m pa t di w sa, se yon gwo mal pou m ta fè. Bon, m pa di m mal non, men m jis te bezwen sa. Evre? Kòman nou pral jere sa? Bon, Mwen menm ki di w sa la, m on nèg ki si fasil. Wi, m on nèg ki fasil pou chimen. Men kòm se yon bèl timoun, se pa premye fwa m wè l nan espas lan. Ebyen John-Key, m ap pran nimewo telefòn ou epi m ap ba w pa m nan di sa n ap nou pale nan telefòn. Pa gen pwoblèm. Love you, chérie. Kijan w ye? Ou manje? Oh, wi. Depi avan yè, m pa tèlman gen apeti. Paske m pa wè w. Ni mwen tou, wi. Wi, ok. Wi. Ki lè? M tèlman ap domine. Sa gen? Alò. Mwen sonje yon bagay, ou pa janm rele m. Sa tèlman fè m mal. M te anvi wè w. Se vre? Nou wè sa. Oui, je te vois. Ah, d'accord. Oui, ou trè jolie, identique. Ok. Se vre? Mèsi. Dakò. Bon, ki jan lòt moun yo menm? Men sa w genyen w ap domine konsa? Pwoblèm. Ah, chérie, bon, konnen tout pwoblèm ou e pa sanse pwoblèm mwen. Men kisa k ap ba w pwoblèm ankò? But mwen la pou ou, but depi w avè m, m pa panse w se yon moun ki ta ka gen pwoblèm. Paske tout sa w ta gen bezwen, m prè pou m ofri w li. Ok, chérie? Sa w konnen, chérie? Kay la bout, m poko gen kòb pou m peye. Wow. Kay ou bout, chérie? Wi, e dezyèmman, ti frè m nan malad byen grav lopital. Epi manman m menm, tansyon lage l atè. M bezwen kòb, m pa gen lajan. Men poukisa e ou tout bagay sa yo rive an menm tan, cheri? M pa konnen non. Paske yon lavi a pa renmen. Anben, non, non, non. Depi w avè m, sanse tout pwoblèm ou ap sanse rezoud, cheri. M pa gen pwoblèm ankò. Ki pwoblèm ou gen la? M pa konnen, m vin pa renmen rad mwen, m bezwen lòt rad. Ebyen cheri, pa pwoblèm, n ap panse pou sa, n ap fè bidjè pou sa. Sa w panse cheri? N ap òganize nou, ou pa konprann? Nou pral, n ap fè tout, ok? N ap fè tout. Men senpleman ou two lwen m, ou two lwen m, vin pi pre m yon fason pou n ka regle bagay yo, pou n rezoud tout pwoblèm yo. Men sa pou fè achte yon tè, achte yon tè pou mwen. On tè pou m achte pou ou, cheri? Wi, achte l pi pre. Wi. Ebyen, achte on tè pa two difisil, cheri. On tè, se toujou bagay waw, nou ka fè. Bon, jan m te pale w de ti kouzin m nan. Men voye l tounen lekòl, wi. Voye ti kouzin w lan tounen tou? Wi. Waw, Letènèl. Ebyen, cheri, si m te ka di w yon fason ke m renmen w, m te ka eksprime m de lanmou m genyen pou ou, cheri, m pa kwè pwoblèm te ka mete nou nan difikilte. Ok? M prè pou m fè tout sa w vle. M prè pou m ede w nan tout sikonstans. Bon, ban m prèv? Ah wi, se pou prèv, cheri, sa pa pwoblèm. Ok? Mèsi, la belle. Dakò. M panse ke apati de demen, si Dieu veut, m ap kòmanse ede w nan kèk difikilte ou genyen. Sa w panse? Mèsi davans. W ap achte tè a anvan? Non, gen pwoblèm ou genyen ki plis enpòtan, pa egzanp. Mwen, tè a t ap pi enpòtan pou mwen, wi. Imajine w manman w malad, cheri. Telefòn mwen kraze. Oh, vwala. Sa vle di si w te vin ret lakay la, li te ka pi byen, afè telefòn nan t ap tou rezoud. Vin ret ak tout fanmi m yo? Fanmi w? Non, but ou menm senpleman. Men m p ap ka ale san yo, non. Hein? M p ap ka ale san yo, paske Non, senpleman. Se sou kont mwen yo ye, m p ap ka ale san yo. M ap sipòte yo kanmenm. Vin avè yo. Non, pa bezwen vin avè yo, cheri. Men m p ap ka kite yo, non. M ap sipòte. Nou ka fèmen kay mete yo, apre sa fè pwovizyon mete nan kay la pou yo. Non, sèl si y ap vin avè m. Hein? Sèl si y ap vin avè m. Sèl si y ap vin avè w? Wi. Kon poukisa w bezwen vin lakay mwen ak tout fanmi w? Paske e sou kont mwen yo ye. Non, e sou kont ou yo ye, poutèt sa m pran responsabilite a, m ap fèmen kay pou yo, m ap ba yo manje chak jou, e fini ou menm w ap nan kay la avè m, epi pou n fè tout swivi n gen pou n fè. Yon bèl fanm tankou w konsa, se chak jou pou n ansanm, pou n ap jwi lavi, pase bèl moman wi bebe. Oh Letènèl! Se pa dènye mak kreyati fanm ki egziste nan mond lan pou mwen wi. Sa vle di wè w, viv avè w, senpleman sa sifi wi. Afè pwoblèm bay pou lòt moun pou sa egziste. Bon, e ma pwoblèm nan pa dwe la non. Sa w di la, sa w di la, pa janm ka konvenk mwen. Lè mwen mizè m, nan mizè m ye a, mwen pa ladan l ankò. Ebyen, si w avèk yon milyadè, èske w ka nan mizè cheri? Poukisa w ap met tèt ou nan soufrans? M di w vin jwenn mwen, m ap rezoud tout pwoblèm. Ou pa menm bezwen fè tout literati. Hein? W ap ka viv san fanmi w? Oh, ok. Si m byen konprann, m ap fè òfelina. Wi. Kòman? Se fò yo avè m. Hein? Pa egzanp, cheri, sa w panse demen si Dye ve, si nou ta wè, nou ta al otèl, nou te ka planifye sou sa, cheri? Demen si m pral nan yon reyinyon trè trè ijan. Ijan, cheri? Wi. Wow. Men, reyinyon sa plis enpòtan ke mwen? Li pa pi enpòtan, men se yon travay m ap chache. Yon travay? Men si w avè m, cheri, ou pa bezwen al travay, non, m p ap kite w al travay. Gran frè m nan, fò m al okipe madanm li an paske l malad. Madanm li malad. Si m byen konprann la, ou menm, se yon ti malèt oubyen yon djakout pwoblèm ou gen? Men al mande lavi. Lavi? Wi, se lavi. Mwa, senpleman, se lavi. Se sa. Mwen menm avè w, senpleman, se paradi. Ou pa konprann? Lavi se sa w mete nan tèt ou kòm dout la wi. Men pi bon moman se lè mwen menm ansanm avè w, nou ansanm, n ap pale, n ap dyaloge. Ou pa konprann? N ap pase kèk ti moman bebe. Dakò, demen m al nan otèl. Dakò. Wi, mèsi pou ti moman ou vin pase ansanm avè m nan. M panse ke se trè agreyab, trè amizan osi. Ok? M kontan sa tou wi. Mwen ta sanble w pa t sonje m twòp. M byen sonje wi. Sonje m? Wi. Dakò. Ebyen mèsi cheri. M panse ke sa w panse n ap antre anndan? Dakò. Ebyen dakò, dakò. Anfòm. Sa regle. Konnen, m ap gade aprè w. Ok. Bebe, ban m di w. E kòmsi chak fwa m wè w, ou pi bèl. Sa k pase? Gras a Dye. Epi w sou kè m tou. Pase m reyalize chak jou k pase m renmen w plis. Wi. Ban m di w. Kòman w t ap reyaji si w ta tande m gen yon lòt nèg? Ou serye? A wi. Sa w t ap fè? On lòt nèg ou di wi. Ou pa konnen ou se yon moun m pa vle pèdi? Bon, m konn sa, men m mande w kisa w t ap fè. Bon, m pa konn kisa m t ap fè paske ou pa gen yon fi. Paske m anvi fè yon lòt eksperyans. Wi, lè m ap reflechi, lè m ap panse, m di. Ou sot bwè? M pa bwè, men m jis di yon bagay. Men m pa konprann. Sa w pa konprann nan sa? E pa toutan w ap di m ou renmen m, ou renmen m, ou renmen m? Men wi, m renmen w. Men ki eksperyans ou bezwen fè la? M bezwen fè yon lòt eksperyans. Men, esplike m kòman sa? M pa bezwen eksplike w. Mwen jis di w mwen bezwen fè yon lòt eksperyans. Ban m di w, yo gen rezon di fanm e pwazon yo ye a, kòmsi se yon reyalite? Sa vle di e pwazon nou ye vrèman? Kòman pwazon? Men ou te ka tiye m tou. Men nan kisa k gen nan sa? Si m di w m bezwen fè yon lòt eksperyans, e pwazon m ye pou sa? E kounye a m wè Apot Pòl gen rezon wi. Sa Apot Pòl gen la? Paske l di gon bagay ki pi terib la ke lamò se fanm. Se yon reyalite. An kòmsi pou jan m ye avè w la la, ou anvi fè yon lòt. E pa koze Julie a menm. Esperyans? Fò m di w, manman m mouri, papa m mouri. Se mwen menm avèk sè m nan k ap viv nan kay la. Lè m ap reflechi, e sè m nan k ap fè tout bagay. Ou pa gen mwayen pou te ka ede m avèk bezwen. M pa di m ap kite w. Kòman pou te di m w ap kite m la? M pa di w m ap kite w. Bon m di w gen bagay, avan w te ansanm avè m, ou pa t konnen manman w, papa w pa t egziste, yo te mouri? Ou pa t konnen m pa t ap travay? An e sa w di m? M kwè w te di m konsa ou pa avè m pou lajan, nou jis kòmsi ka travay demen pou nou posede. Mwen pa mande w lajan, mwen jis di w konsa mwen vle fè yon lòt eksperyans. Men m pa mande w lajan. Ou pa oblije di m ba w lajan non pou m wè ke ou bezwen lajan paske ou di konsa manman w papa w mouri e sè w la k ap dis k ap dat. Wi. So kounye a ou menm ou anvi ede l. Ou anvi pataje tach ou ansanm avè l. Mwen pa, se pa ede m anvi ede l, mwen vle ede tèt mwen. Men mwen pawòl la chanje wi la. E vre. Paske jan w t ap di m ou renmen m, ou renmen m, ou renmen m lan, mwen pa gen lanmou ankò. M te sispèk sa. Jiskaprezan mwen renmen w, mwen jiskaprezan mwen renmen w men mwen di w sa mwen anvi fè yon lòt eksperyans. Ebyen ban m di w yon bagay. Ou konnen mwen menm, santiman m pou ou, li pa ekate. Toujou menm santiman an. Ou wè sa w di m nan la, li pa te dwe fè m mal non. Men si w jwenn kote dlo a koule pi fre, ou mèt ale. Menm si m konnen m pral kriye aprè. Men, ale, yon sèl bagay, pòt kè m ouvri pou ou, nenpòt lè w tounen an, m ap aksepte w. Sonje m renmen w. M renmen w tou Big Zo, men. Mwen renmen w tou Big Zo, men m te vle jis pran poz. Poz nan kisa? Renmen gen afè poz ladan l? Poz nan relasyon an. An, relasyon gen poz? Wi. M pa konprann. An kòm kounya la tout bagay kòmsi ap move, ap fè yon pakèt bagay. Kounya, m te santi sa wi. Ou bezwen pran yon poz. Kòm ou di m ou vle pran yon poz, m ba w legen ou mèt pran poz ou a epi lè w fin reflechi wa di m. Pa gen danje tande. Ouff kèt. M renmen Big Zo men lè m reflechi e sè m nan k ap fè tout bagay. M oblije, m oblije di l m ap pran poz men byen ke l pa vle men m oblije di l sa kanmenm. Men m pa konn kisa m dwe fè nan ka sa. Yo, kouzen sa k gen la? Gen la kouzen. M poze, m poze. Sa k bon menm? Epi, kijan nou fè konnen m la? Monchè, se pa pase n ap pase epi nou wè w la, nou tou pase salye w, ou konnen e moun pa nou ou ye, nou pa ka pa salye w. Ok, pa gen pwoblèm. La fwa dènye m t ap pase, epi m wè nou t ap gade m, nou t ap plede ri. Mwen m panse nou toulède moun fou m te ye. E pa sa w di a, nou se moun fou. Non monchè, nou gen, se yon blag menn ki te nou misye te ban mwen epi Sou mwen l t ap bay blag la? Non, e pa sou ou monchè. Epi ou t ap gade m ou t ap. Non, ou menm ou gen dwa t ap pase nan moman ou panse avè w t ap pale men e pa avè w monchè avè w. Sa n gen avè w? Nou pa gen anyen avè w menn. Pa sa menn, kot manzè menn? Kiyès ki manzè a? Kot Kouzin ou an menn.